pa ka fè yon pati ki pa merite. Pèp ras sa yo pa merite, pa ka egziste non si nou pa fè Ayiti. Kote m t ap leve, youn te mouri nan vant, pa t janm konnen m t ap mache maten, m pa t ka chita, m pa t ka kouche. Anyen pa t fasil pou mwen ditou. Ni lajounen, ni lannwit, m t ap soufri. Se sa k fè m pi tris paske apre soufrans se delivrans. Men delivrans pa m nan Bondye fè m kado tèt mwen, m di l mèsi. Men m santi sa fè m mal anpil paske maten an, m santi m kontan pou mwen timoun ak pitit pa yo, men se ke malere pa nou yo pa la. M di Bondye mèsi pou bèl ti Kote m soti, m te fin fè yon livrezon, m t ap vann diri ankò. Epi m fin livre diri a nan mèkredi, epi m di nan jedi, m ap prale lopital, epi m di a, m pa prale jodi a, m ap prale lendi. Pandan m kouche vandredi, epi m gade yon nonm ap bay dlo, m di may, Ayisyen, m di men ki vin nan kay mwen, m di di kòman, epi lè m leve kanpe, m di dlo ap koule, m mete yon twal de kat, sa pa t sifi. Nan maten, lè m te leve, m ale nan doktè Junior, epi lè m rive, doktè a di, madanm, ou te konn ap fè de pitit? M di wi. Li di, madanm, ou konnen zafè sa son pipi, l ap gade pitit, dèfwa lè yo konsa ou pa ka wè jan yo, kisa yo ye. M di, kòman, kòman l ye? Li di m, lè yo konsa li difisil pou wè kòman sa ye. M di, kòman li mouri? Li di m, wi, li mouri. M di, l mouri? Li di, sa pa pwoblèm non, li ka rete ansanm ak lòt la pou jiskaske lè a rive pou fè lòt bebe a nòmal. Men, li tèlman mouri lontan, li te t ap defòme, men ou pa bezwen pran tèt ou pwoblèm. Kounye a, li di, kouri pote sonografi a kote k te voye w la, epi y a fè swivi. Lè m rive nan lopital, yo pa menm kenbe m, yo di m ale Fòlibète tou dwat. Lè m rive Fòlibète, yo mete m kouche de pye m anlè, tèt mwen anba. Epi dlo nwa t ap koule nan lestomak m. Tanzantan, m gen yon kè te konn ap di fon ti leve. Lè m leve, epi santi dlo a desann epi m bwè yon ti dlo. Kon m kouche ankò, kè la pran m ankò. Epi yo leve m ankò. Se konsa m te fè 3 jou Fòlibète. Sou twazyèm jou a, anyen pa t mache, kisa yo t ap ban m sèlman penisilin paske depeche dlo a koule. Dlo a te kòmanse koule blan, lè m vin rive nan dezyèm jou, li vin rive nan estad li kòmanse vè. Li kòmanse ap chanje koulè, m ap pran medikaman. Epi yo mande pou Milo. Lè m rive Milo, tout antibyotik m t achte yo, m konte fin pran yo. Epi doktè a gade, kisa yo pa bon pou ou ditou, ditou, ditou nan eta w ye la. Epi menm kote a yo pran medikaman ke moun nan pral opere, epi yo vin fè moun nan kado l pou mèt pran. Epi yo bay lòt moun nan li, epi yo achte lòt medikaman m kòmanse pran. Epi lè m antre nan sal kote m ap kouche, doktè a di madanm, m konnen paske Milo depi w parèt premye sa yo di w se emogram. Pandan pou fè emogram nan pou mwen m gen 8 gram. Doktè a di madanm ou pa gen san menm pou w akouche, vwa pou w ka opere, e ou la nou pa konnen si se pou opere, si se pou pran kouch nòmal. M di nan non Jezi m pap pran kouto, m di m ap fè l jan m te pran l lan konsa m ap fè l. Epi li di ou kwè nan sa w di a? M di wi m kwè nan sa m di a. Epi m sòti, yo ban m medikaman, nan lendi, madi, epi mèkredi pedyat lan pa t la, yo di m tann pedyat lan, men yo pa konn kilè l ap vini. Mèkredi a a 11 è pedyat la parèt. Lè l parèt li gade m, li di madanm sa nan eta l ye la, nou kenbe l la toujou? Epi li fon touche pou mwen, li di madanm nan pa gen bebe ki vivan, pa gen dlo pou l viv ankò, epi sa k mouri a nan eta kritik nan vant li. Poukisa nou pa fè fi a fè timoun? Li di non se ou m t ap tann pou te fè bagay pou lòt bebe a. Li di ki bebe sa? Epi li sove vi madanm. Epi fè ban m pitosèn menm kote a pou fè 3 zè, m gentan pouse toulède bebe. Premye a fèt li kriye nòmal, y al avè l nan pediatri. Menm kote a dezyèm nan, li sot fè touche pou mwen, li di m pa wè de timoun ankò non madam. M di si w wè sa e la wi, si m di w pa gen timoun ankò, e si w gon timoun genlè se papye y ap di w. M di lè ou la fason depi m fèt, de non Bondye beni. Apre ti tan vin di sa fòk li te pase devan. Epi li pase akote, li di o m te voye sa k mouri a atè. Pandan m fin fè sa k mouri a, se pou yo gentan fin okipe m pou m met la, li te gentan gaye. Ou pa t ka wè sa l te ye ankò, paske li vin fon mas labou sou sa yo mete l la. W ap wè la se te tèt, bò la se te pye, yon sèl ti men te gen ki sou do l konsa, ki pa t fin gaye nan moman an. Tout sa yo, po sa yo, zong yo, tout te tonbe. Tout sa yo te gentan tonbe anba. Tout sa yo anba lestè li fon tou. Epi m leve m konsa m fin pouse l la, m leve voup, m san kouri pouse, li di madanm kouche. M di fò m wè sa k anndan. Epi menm kote a m kouche. Si m pa t gentan gade, m pa t ap wè lè l te gen fòm moun nan. Sèlman pandan l fè labou a, m t ap wè. Epi m ap chante, konsa m ap chante, m ap chante. Moun yo di m ki fin akouche k ap chante konsa. M di si m te mouri, m di si m te mouri, sa k t ap chante nan plas mwen? M di wòch yo, m di kite m chante, m p ap pran anyen. M fè tout rès apremidi a m ap chante. Se konsa bebe te pase 10 jou nan oksijèn. Li te vin ap bay san nan men, san nan bouch, epi te vin ap fè sitiyasyon an te pwolonje. Doktè yo te chak jou yo leve fè de analiz pou bebe. Yo pa janm di ni enfekte, ni anyen. Dènye jou l pral mouri sou 10 jou a, yo di se lòt la ki enfekte. se lòt la ki te gentan enfekte tout moun te tou. Di Bondye mèsi, m pa merite sa. Si m ap viv se gras Bondye. Paske tout lè m t ap pwoteje m te tèlman nan difikilte, m te vin rayi tèt mwen. M te konn ap mande Bondye lanmò. Si m va mouri, se pa pou mwen, paske m te santi se lanmò a k t ap bon pou mwen. Men Bondye fè m viv, m di Bondye mèsi. M pa ka rete endiferan pou m pa di Bondye m nan mèsi maten an. Ke Bondye beni nou. Amèn. Epi nou kite lòt. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi anpil Senyè. Mèsi anpil Senyè. Maten m gen rezon pou m di Senyè mwen mèsi paske l fè anpil bagay pou mwen. Paske de mesaj ki te vini ki te ka mete m deyò, m beni non l pou sa. Malgre nan premye a m te opere, men nan sa se te yon lòt bagay. Olye m antre nan sal la, malgre yo fin ban m anestezi, m pa pran anestezi. Lè doktè a kole m, li di, non men m santi l, ou pa kapab non. Li di, bon kòman ou fè santi l? Lè doktè ki nan do m nan tounen pike m, li di m santi l, m di oh li pa pran non. Epi aprè ti tan, doktè a di sa w santi. Epi vrèman m te pèdi konesans, m fin opere, m pa konn anyen k ap pase. Men Bondye mete m deyò, sa pa t fasil ditou ditou. Men Bondye vivan, li mete m deyò, mwen beni non Bondye pou sa, Bondye beni. Aplodi Bondye.